Salitasyon a chak grenn moun ki gen pou chans tonbe sou videyo sa. Anfèt, videyo sa mwen fè l nan yon bi ki trè senp, se yon ti videyo tou kout, yon jis yon ide, konpreyansyon pèsonèl mwen, ke mwen konprann de yon deklarasyon ki te fèt anviwon 1 an de sla sou gwoup Zafèm. E deklarasyon sa kiyès ki te fè l, se te Guy Wewe, kote li te di ke nèg sa yo kapab fè mizik, men yo pa ka fè djaz. Anfèt, se yon deklarasyon ki mete anpil pwoblèm nan lari a. E yo lapide Wewe anpil pou deklarasyon sa. E mwen swiv ke mwen wè sou nèt la anpil moun ki analize deklarasyon an e ki ale nan menm sans prèske tout moun. E just pou yo voye Wewe anba. Men mwen pa vini la tou pou mwen defann Wewe. Avan tou mwen renmen Zafèm. M ap felisite nèg yo pou albòm yo sòti an. E men mwen vini ke mwen panse ke nan deklarasyon Guy Wewe a nou ta sipoze remèsye Guy Wewe. Antanke nou menm, antanke melomàn, antanke fanatik djaz la, nou ta sipoze remèsye Guy Wewe pou kisa? M pral di nou pou kisa. Deklarasyon sa, mwen twouve ke deklarasyon sa li pa gen vrèman gen pwoblèm jan moun yo ap pwomote l la. Poukisa? Paske deklarasyon sa gen yon motivasyon ladan l. Men petèt ke anpil moun pa rann kont de sa. M pa konn si se paske se Wewe ki di l. Men deklarasyon sa, sa ki koz tout bagay sa yo, se awogans ki gen nan deklarasyon an, e se awogans Guy Wewe an pèsòn. Tout moun konnen Wewe, yo kritike Wewe kòm yon moun ki awogan, but, anfèt, e mwen pa la pou m jije. Donk, m panse se awogans sa ki fè ke y ap lapide Wewe pou deklarasyon sa. Men deklarasyon an swa, m pral di nou pou kijan m wè l mwen menm. M panse deklarasyon sa se yon defi pou Zafèm, paske e defi sa li bon pou nou menm antanke fanatik e antanke melomàn. Poukisa? Paske avèk deklarasyon sa, Zafèm gen le dwa pou l ban nou omwen 5 an sou pye. Kèlkeswa sa ki ta rive nan djaz la, si se pa katastwòf natirèl ki koz yon bagay, m panse nèg yo gen le devwa yo, yo gen obligasyon pou yo jere sa, pou djaz la toujou rete kanpe sou pye akoz oubyen gras a deklarasyon sa Guy Wewe fè a. E se pati sa moun yo pa rann kont lan nan deklarasyon sa. Paske kisa l ye? Zafèm pa pral bay tèt li pwoblèm, pa pral kraze la kounya la pou yo ba Wewe rezon avèk deklarasyon l fè a. E si nèg yo kite Wewe gen rezon sou yo, e kèlkeswa moun ki t ap lapide Wewe a, mèt kwè m nou pral wont pi devan. E m panse tou se youn nan rezon ki fè Wewe pa janm reyaji sou sa, li just ap tann. Bon, sa se mwen kwè l konsa, m pa konn si se sa l ye. Anfèt ke mwen se konsa m wè l, m panse ke se yon motivasyon, e se yon defi pou nèg yo tou, e ki se yon avantaj pou nou menm Ayisyen, pou eritaj sa kontinye, e pou gwoup la kanpe sou pye, epi ban nou bon mizik. So, an pasan, felisitasyon Zafèm, epi kontinye ban nou bon bagay. Non pa m se Emmanuel. M te jis fè ti pale sa, epi sa se ide pa m, se konprann, se sa m konprann de deklarasyon Wewe te fè a. Tchaw, tchaw. N a wè yon lòt fwa.